Genyen yon nimewo entènasyonal se trè fasil. Menm si w ap viv Ayiti. Bonjou, bonswa. Non pa m se Melchi. Se toujou yon plezi pou ke nou kapab pote videyo ke nou konnen k ap itil ou. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ke w kapab fè yon nimewo entènasyonal byen fasil. Otreman di, kòman ke w kapab genyen yon nimewo entènasyonal byen fasil. Ok, pou fè sa, ou prale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, ou prale nan barre de recherche la, w ap ekri Text Me. Text Me. Ok. Epi, w ap fè enstale. W ap enstale aplikasyon an. W ap enstale aplikasyon an. Epi, lè aplikasyon an fin telechaje sou telefòn ou, donk lè sa, ou pral kontinye avèk pwosesis kote ke ou kapab genyen yon nimewo entènasyonal. Ok, la aplikasyon nou fin enstale. Ok, nou klike sou ouvri. Epi donk, jisteman, n ap antre anndan aplikasyon an. Nou klike sou flèch e adwat la. Ok, epi nou klike sou demare. Nou klike sou demare. Epi li di nou koneksyon enskripsyon avèk imèl nou. Nou klike sou li. Epi nou antre adrès imèl nou. Nou antre adrès imèl nou. Nou antre imèl nou. Ok. Epi nou di kontinye. Yo mande nou yon modpas. Yo mande nou modpas la. Nou antre modpas la. Ok. Lè nou fin antre modpas la, nou di kontinye. Ok. Kounye a n ap antre anndan aplikasyon an. Lè nou rive la, ok. Lè nou rive la, lè nou gade nan premye a ki se boutik, dezyèm nan ki se kontak, Ok, sa se mesaj. Ok, apèl. Ok. Ok. Pou ke ou kapab fè apèl la, nou pral fè apèl. Ok, nou klike sou otorize. Nou pral chache yon nimewo pou ke nou kapab rele. Ok, n ap chache yon nimewo pou ke nou kapab rele. La, donk, ou kapab rele nenpòt nimewo. Gratis. Ok, pa gen apèl ke ou pa kapab fè la. Donk, nòmalman. Ok, donk la, ok, si n ap gade la, yo ba nou yon ansanm de peyi. Donk, ou kapab chwazi gen nimewo nenpòt peyi ke ou wè la yo. Nou klike sou Etazini. Si ou ta vle gen yon nimewo Etazini. Ok, donk pa egzanp, nou klike sou California. Ok, yo ba nou 1, 2, 3, 4, 5, 6 nimewo. Donk, sa vle di, ou kapab fè chwa de youn nan nimewo sa yo. Ok, si w vle. Ok, donk sa se yon ansanm de eta ki genyen Etazini. Donk ou kapab chwazi yon nimewo nan youn nan eta sa yo. Ok, donk Florida, tout sa. Ok, yo ba nou 5 nimewo. Donk ou kapab chwazi youn nan nimewo sa yo pou itilize. Ok, nan lòt videyo a, donk nou pral montre w kòman ke ou kapab fè WhatsApp nòmalman. M espere ke ou te enjoy de videyo sa. Donk, pa bliye abone avèk chanèl la pou ke ou kapab jwenn leson nimewo 2 a. Kote ke nou pral montre w kòman ke ou kapab fè WhatsApp avèk yon nimewo entènasyonal byen fasil. A la pwochèn.